pran kle w? Hey. Yo pran kle w? Talè. Yo pran mesye. Sa se imigrasyon. Espérate. Hey. Usted me está grabando. Sí, sí. Ahora el tuyo, hey. Hey, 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 hey. Él está bien, tú estás bien. Está bien? Y yo? Ok, paspò m byen. Yo di paspò m byen. Men yo pran Thomas. Mira, tú tienes... Imigrasyon pran. Sí, yo... Men imigrasyon pran. Imigrasyon pran. Imigrasyon pran nou nan Sendomeng. No me agarras. No, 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 está bien. Pero tú, dame tu documento. Porque tú... E la mwen di gen anpil pwoblèm diskriminasyon nan bagay yo. Ok. An, paspò pa nan men w vre, paspò misye pa nan men l. Paspò Thomas pa nan men l. Wi, paspò Thomas pa nan men l, vrèman. Mwen gen paspò, mwen fou, pa gen. Li nan pòch ou? Ok. Misye kenbe m. Ok. Misye kenbe m, m pral rele imigrasyon pou li. Ok. Tú me estás agarrando así. Yo está grabando. Oíste? Yo voy a llamar a inmigración para ti. E sa, paske fò anpil diskriminasyon nan bagay sa. Pataje live lan. Paske si n pa jwenn vrè Ayisyen sa legal ki pa pè yo, gen bagay ki p ap ka rive nan medya, gen bagay ki p ap ka rive trè lwen. Sa vle di, Thomas pran pòz li pa gen paspò, li pran pòz li pa gen paspò pou yo te ka atake, pou yo te ka dwa ba l kou. Kounya la, se sa yo fè. Ou konprann? Mira, tú me hablas. No habla español también. E Thomas pale espanyòl, se sa. Se legal? Li legal? Tú, mira, tú no puedes hacer eso. No, yo voy con usted. No, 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 no. Yo voy con usted. Yo voy con usted. E sa vle diskriminasyon k ap fèt. Paske yo wè misye, yo panse misye pa gen paspò. Hein? E Ayisyen sa yo pran. Men, ok, misye li menm li legal. Li gen paspò a kanadyen, yo pran menm jan avèk lòt Ayisyen ki nan mouda machin nan. Ki pa dwe bon. Fue el que subió. No, nadie lo subió a él, porque tú estás bien y él está bien. Oye, tú estás bien y él también. Fue él que quiso subir. Kòman? Do you speak English? No está bien, no está bien. Who speak English? No está bien. No, ¿quién eres tú? ¿Quién eres tú? He's good. Ok, yo soy policía como tú. A mí qué me importa también. Hey, hey. Mira, ese agua. Se va a caer. Okay. Do you speak English? Who speak English? Yes, I speak English. Non, Thomas, si ke w legal, ann ale. Jodi a, n ap fè yo fè w respekte Ayisyen. Ok? Yo pa kenbe m pou m ale, men mwen, mwen vle ale. Habla en español, tú puedes decir lo que tú quieres, habla en español lo que está pasando. No hable en tu idioma. Ok. Bendito, mira pa' Paske nou pran Ayisyen sa yo pa erè. Ki pa bon. Se pa bon. Paske fò respekte touris. M pa pale, tankou. Yes, Call your friend. Go, go, man. You can call your friend. Mesye, pran yo pran nou, konsa. E se paske nou pa gen papye nan men nou, bagay sa yo. Ok. Güey, es que tú no corres la pierna por otro Hein? Li pran bal nan pye? Si yo soy haitiano. Yo tire moun tou? Ou pran bal tou? Oh, gade san vre. An yo tire nou malgre sa? Non, se pa bon. Non, se pa bon. Tú eres policía y yo también soy policía. Ey. Para uno agarrarlo a ellos corriendo todito, eh. Ahora, mira, hermano. Yo tire moun yo nan pye tou. Moun sa pran bal, wi. Imigrasyon Kanada. Kenbe. M pral moutre yo kiyès ki vagabon. Inmigración de Canadá. Non, m ap rele polis Kanada. Hey! Sa pa pwoteje touris. E pa paske nou sanble Ayisyen, pou nou pran tout moun pou Ayisyen. Se touris nou ye, peye tikè byen chè. Tú le hablas a una gente inmigratoria de Estados Unidos y no Eso no se ve aquí. Se nou pou rezoud pwoblèm diskriminasyon sa. Tomás, Tomás, ven acá. Llama a tu jefe. Wey, Yo no voy pa qué, porque Yo sou machin nwa, rete, kanpe, kouri kanpe taksi, epi pou pran moun, pou bagay. Una cosa, ¿tú quieres complicar la cosa tú? Ey, èske ba misye kle an? Èske ba misye kle lan? Ey, yo ba w kle w lan men? Kle w lan men w, ok. Yo tire moun yo nan pye, wi. Ayisyen yo nan pye, wi. Habla con tu jefe. Si tú quieres tú complicar la cosa, son otra cosa. Sí, eso es. Claro, ¿y cómo tú estás hablando en el gabinete? Wè, Dominiken kontan. Yo di si w ap konplike, w ap konplike. Yeah, fò yo aprann, fò yo aprann respekte moun. Se pa paske w sanble Ayisyen ou Ayisyen pou yo pran w konsa. Gen pwòp. Gen dwa de lòm. Habla en español, que tú puedes decir todo lo que tú quieras. Pero habla inglés. Yo tire moun yo nan pye. Aquí se habla español. Kounya pral depòte moun sa pou anyen. Aquí se habla español. Ok, aquí es por dominicano solamente. Sa vle di yo twonpe de nou paske lè moun dòtè yo, sa vle di yo panse se Ayisyen bagay. Yo panse se Ayisyen tankou k ap viv la, yo kouri kenbe n motosiklèt, kanpe n, tou pran n boure n, pral boure n nan mouda machin. Se lè yo monte nou pote paspò kanadyen nou, yo kouri di ok, ta byen, ta byen, nou kòrèk. Epi pou respè, fòk gen vrè Ayisyen konsekan sa yo tankou nou, lè ke nou la, epi pou yo respekte moun. Se pa paske w wè Ayisyen an pou w pa konn ki Ayisyen li ye pou w pote boure sou li. Sa vle di, se touris nou ye, nou achte tikè, nou gen prèv tikè n, prèv valè n, nou an touris, se yon zòn touristik. Sa vle di, piske Ayisyen yo vini pou yo degaje yo, yo panse se menm jan. Tankou nan mouda machin sa la gen Ayisyen, se bal yo ba yo, paske tan yo nan travay, y ap kouri, desann do kay, vole, epi yo ba yo bal nan pye, mete yo nan mouda machin pou yo depòte yo. Poukisa tout diskriminasyon sa? Nou an 2024, epi yo wè n nan mouda motosiklèt, yo panse se Ayisyen k ap sove, k ap kouri bal lakay nou, epi yo kanpe sou machin konsa, epi pou yo fè. Men, wè, menm plak machin yo pa genyen. Menm plak. Ok, de plaka a plaka, m pa konnen. Y ap mande m padon kounya. Yo mande m padon kounya. E sa, y ap mande m padon kounya. Mírame, te digo por qué yo te agarré así. Y ap mande w padon. Porque el motorista le estoy diciendo que se pare y no se quiere parar. Y los haitianos. No bueno, no bueno, paske yo soy haitiano. Por eso porque yo te agarré así. Ok. Está bien, mírame, está bien, mírame. A pa gen lòt Ayisyen la ankò. Espérate, mírame, escúchame, ya, está bien. Escúchame. Kèt. Menm plak, wi, machin yo pa genyen, non. Y ap mande padon paske, men y ap twonpe de moun. Se pa tout Ayisyen ki Ayisyen. Es no bueno, papi. Ya, ya, ya. Ok, es no bueno. Es no bueno. Ya, le pedí excusa, ya. Ok. Wi, yo pa gen plak, machin ap woule san plak. Oh! San plak, wi. Sa vle di yo te ka tire yon Kanadyen pa erè, yon touris. Yon touris. Epi chaje moun nan de moun pikòp sa yo menm. Yo tire moun yo tou, wi. Kounya y ap mande padon paske yo wè se Kanadyen nou ye. Hein? Ap jwenn imigrasyon Kanada. Nou menm. Paske ou pa ka arete touris, peye tikè pou anyen. Ahora, el motorista se paró. Ok, Punta Cana, inmigración, Punta Cana. Yo lo agarré a los. Sí, pero que yo sé, yo tengo un documento, pero que yo lo agarré. Fò respekte Ayisyen, fò respekte Ayisyen. Kounya yo pè la, yo pran presyon. Mira, hazme un video.